Kote w wè m ye la, m ka viv ak tout moun. Poukisa? On moun ou renmen m, m renmen w tou. Ou rayi m, m ap toujou renmen w paske tout anndan vant mwen se lanmou. Menm rèl do m gen lanmou ladan l. Gen moun ki tèlman alèz nan pale moun mal, moun nan ap pale avè m epi l ap pale m mal wi. Se mwen k ap fè l sonje se avè m l ap pale. Wi, se grav wi. Ou te nan vi m byen pwòp, ou leve w ale. Men kounya w bezwen retounen. Ebyen poukisa w pran lavi m menm? Pou on teren foutbòl, kèk plas piblik oubyen on jaden mayi? M pa ka pale dè do moun, sa m ap di w la m ap di w li nan figi w. Ou fache tansyon lage w atè, m ap pran w mennen w lopital. Sa misye gen la maten an? Lè lajan an nan men m, se lè sa m mete m pi razè, paske m konnen se ak on dal ti visye m annafè. Ou soumoun pase ki epi w bezwen m pran w pou zanmi? Kote m rekonèt ou? Kote w soti? Ki ras ou? Ou frape pòt lakay mwen m pa ouvè pou ou, m wè w fache. Ebyen se kay pa w, fè m mwen bout, m genlè pa peye w. M pa vin fè anpil tan sou tè a, kite m souri tout tan m kapab. Chak fwa m panse a pwoblèm yo, m griyen dan m pi fò. M pa janm achte figi moun depi m fèt. Lè w lonje dwèt ou ban mwen pou di m men fache w, mwen m ap lonje tout pla men m pou m pran l nan men w. Baba!